Bonswa tout zanmi, tout fanmi k ap swiv nou nan moman sa. E sa depan de kote w ye, nou salye w. Nou pase kounye a la pou n kapab pote yon pawòl de sibstans pou ou. E pli presizeman sou kanal YouTube nou an ki se Pastor Akenson. E anfèt tou, m kwè ke w ap jwenn li sou paj Facebook nou an ki se La Fidélité de Dieu. Anfèt, men sa ke k ap pase nan mond lan, kote ke mond lan aktyèlman la e sou presyon, kote ke gen anpil moun k ap mouri. Pa bliye ke nou di w n ap viv isit an Repiblik Dominikèn, kote ke gen plis ke 3000 moun ki malad e plis ke 177 moun ki ta jwenn lanmò yo akoz de maladi sa a. Bon, nou konnen Etazini, Itali, Lachin, Lafrans, se pa pale. An Espay, anpil moun mouri. Men yon grenn bagay m ap di w, gen bagay k ap pase ki pa pou ou. An nou li yon grenn vèsè pou m kapab fè w konprann pi byen. Nan liv Jan, chapitre 19, Dè le vèsè 11, Jezi reponn li, Ou pa ka gen okenn pouvwa sou mwen si se pa t Bondye nan syèl la ki te ba ou li. M pa fin li tout vèsè a pou ou, m sèlman li yon pati ladan. Sa sa Jezi te reponn Pilat apre sa Pilat te di l. Pilat di Jezi konsa, Ou pa konnen m ap pale avè w, w ap mal reponn mwen, m ka fè lage w, m ka fè kondane w. Jezi Kris di l, Non, ou pa ka gen pouvwa sou mwen, si Papa m pa ba ou l. Gen bagay m vle fè w konprann. Gen bagay k ap pase, gen moun ki leve kont ou, gen mizè w ap pase, gen tray w ap pase. Men, sonje byen, san pèmisyon Bondye, yon grenn cheve nan tèt ou pa ka rache. Se sa k fè m bezwen fanm e gason vanyan k ap swiv mwen kounye a la pou pataje videyo sa a bay fanmi w, bay zanmi w ki dezespere, di l konsa. Anyen ki mal pa ka rive l si Bondye pa siyen, si Bondye pa bay pèmisyon avèk sa k ap pase a la. Gen bagay ki pa pou ou, li pa pou ou. M di sa ankò, gen bagay ki pa pou ou paske si ou rive lè pou mouri, w ap mouri. Si se pa lè pou mouri a, ou p ap mouri. Anpil fwa, nou konn santi nou jennen anpil nan de sitiyasyon difisil. Nou konn ap mande poukisa se nou. Se si ke Danyèl nan lòm li, lè l wè l ap tonbe anndan fòs lyon an, oubyen l mande kot Bondye l la. Men, menm plan ou wè pou tonbe nan agoni an, Bondye gen yon plan de relèvman pou ou. Paske anyen ki mal pa ka rive w. E se pa ni Pilat, se pa ni pèp jwif la, se pa ni pèsonn ki te kloure Jezi, men se te pito yon plan Bondye te genyen pou nou, pou Jezi Kris te mouri. Pèsonn pa ka gen pouvwa sou lavi w. Okenn maladi pa ka gen pouvwa sou lavi w. M pa ta swete w kite okenn doktè limite w, di w pa ka fè pitit, di w p ap viv ankò, di ou p ap reyisi. Pa kite pèsonn souzestime w. Desten w nan men Bondye. Nan 70 Ekodè Feli an kreyòl di konsa, tout fòm lavi a byen kalkile pa Lespri Bondye. M pa konnen anpil fwa ou konn se premye moun dèfwa ki konn met tèt ou nan sitiyasyon difisil, ki konn di, a, m p ap delivre, m p ap sòti nan sa m ye a, nan fanmi m soti a deja yon echèk pou mwen. M ap di w gade, modi pawòl sa yo retounen a la baz. Konnen ke pawòl, jan ke Jezi Kris te di Mat nan okazyon nan Jan 35, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E se moman pou leve kanpe fanm vanyan. Se moman pou leve kanpe gason vanyan, ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm ki konnen Bondye ka fè tout bagay, menm Bondye sa ki te pwoteje twa jenn Ebre yo anndan founèz ardant lan, li ka fè l pou ou tou. M pa konn nan kisa w ap pase, men sa k ap pase a la, l pa pou ou. Li pa ka gen pouvwa sou ou. 1000 moun te mèt tonbe sou bò dwat ou, 10 000 sou bò goch ou, oubyen 10 000 sou bò dwat ou, 1000 sou bò dwat ou, anyen pa ka rive w. W ap gade konsa, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Pa kite lavi w depan de pèsòn moun. Pa kite lavi w depan de doktè. Pa kite lavi w depan de pèsòn moun, ni de ou menm. Lavi w depan de Bondye. Piske se Bondye k ap pwoteje w, anyen ki mal pa ka rive w. Fò sa n ap salye w e n ap eseye w konseye w voye e live sa pataje l. Y también estoy saludando a los hermanos dominicanos también que nos está viendo, los hermanos que hablan español que nos está viendo en este momento. Les saludo todo. Dios los bendiga mucho.